Créateur de l'âme, Père très saint, le rocher, celui qui suit, l'alpha et l'oméga, Bondye Abraham, Bondye Isaac, Bondye Jacob, Bondye Legliz Advantis Ayisyèn de Mont Kokomo. Men nou nan prezans beni w an se saba, vin ofri w yon kilt d'adoration. Men nou egalman avèk chan de louwanj e d'aksyon de gras nou. Men nou avèk dim e ofrann nou yo. Men nou avèk tout nou menm. E men nou egalman avèk fot nou yo ke w pa merite. Sa k fè nan minit sa a, nou mande w Senyè, padone peche nou yo, fot nou yo, inikite nou yo. Pase dèyè sa nou te fè w ki pa t fè w plezi. Pwòpte nou e aksepte kilt adorasyon sa a. Aksepte chan d'aksyon de gras nou yo. Aksepte dim e ofrann ke n pote. E beni nou. Vizite nou jan w toujou konn fè pou nou. E pèmèt ke a la sòti disi, chacun de nous, du plus petit au plus grand, nou kapab edifye a sali. Nou priye w konsa, o non de Jezi. Amen. Viv Jezi! Viv Jezi! Viv Jezi! Viv le Saint-Esprit de Dieu! Amen. Amen. Mwen te fè, sa fè 3 semèn, mwen pran yon gwo souf, mwen chita, mwen kage, m ap tande mesaj. E si nou wè m la jodi a, e pa mwen ki chwazi m la. Moun ki fè 3 semèn ap frape a, li di, Frè Mak, e m bezwen nouri tou. Li bezwen nouri tou, li di se tou pa w. Sa vle di se li ki chwazi e li ki deside. E nou di, Mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Depi nou ka kanpe la pou nou pale pawòl Bondye, nou di glwa a Dye. Amèn. Lè n sonje kote n sòti, kote n te ye, kote l pran nou, pa gen pi bon kote n ta ka ye ke nan tanp Senyè a pou nou pale pawòl li, pou n se pòtpawòl li. Amèn. Ce matin, nou li yon tèks. M ap envite nou pou nou li tèks la ankò ansanm avè m. Ansanm, li deja fè prèske midi 30, midi 29. E pa bliye, patisipasyon legliz la toujou fè mesaj la pi kout. Amèn. Ok, si legliz la pa patisipe, e n ap rale pi long. Amèn. Amèn. 2 Korentyen chapitre 5 le verset 20 Ann ale ansanm, ki sa l di? Nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous. Nous vous en supplions, au nom de Christ, soyez réconciliés avec Dieu. N ap soulinye de mo nan tèks sa a. Premye mo a se kisa? Anbasadè. Epi dènye a li di pou nou rekonsilye avèk Dye. E sou pawòl sa yo, tit mesaj pou jounen jodi a se Anbasadè pou lavi. Anbasadè pou lavi. Ou ankò, kòm pa gen moun ki di anyen pou tit la, n ap di anbasadè jiska lamò. Nou prefere pou lavi a, yo vle di menm bagay. Anbasadè pou lavi. Konbyen moun la ki vle pou yo anbasadè pou lavi? Amèn. Se pa mwen k di l, nou sot li li. Se Pòl ki voye di nou fè fonksyon anbasadè pou Kris. E tit mesaj nou se anbasadè pou lavi. Chèzami, depi nou pale de anbasadè, sa vle di ap genyen yon anbasad. Èske nou la? Anbasad la se kay kote anbasadè a gen ofis li, se la l rete. Èske nou la? Depi n pale de anbasadè, yon anbasadè pa mete tèt li nan djòb la, se yon gwo djòb, se yon djòb prestijye, se yon djòb anpil moun ta renmen ladan l, se yon djòb pwòp, se djòb moun pral reprezante gwo bagay, se nan nivo politik, yon anbasadè li nome pa le prezidan de la repiblik. Lè n ap pale de yon repiblik. Si se yon wayom, se wa a, men gen anbasadè, li pa pase pa okenn lòt moun, se li, paske se yon moun ki tèlman enpòtan pou li, li make sure, l asire l ke se li ki chwazi. Sa se yon anbasadè. Yon anbasadè, lè prezidan de la Repiblik la fèk nonmen l, li ba l yon lèt, sa n ta rele lèt danplwa a, nan tèm politik, yo rele diplomatik, yo di yon lèt de kreyans. Depi l gen lèt la nan men l, li di, al reprezante m yon kote. Èske nou la? Amen. Yon anbasadè, li reprezante kote l ale a, prezidan an, men l reprezante egalman peyi ou wayòm an jeneral kote l sòti a. Pa egzanp, Lèzetazini ann Ayiti gen yon anbasadè. Anbasadè a, li reprezante Lèzetazini ann Ayiti e li reprezante Ameriken yo ann Ayiti. E nou prale pi lwen, yo di yon anbasadè li reprezante, li sipòte konsitwayen an tè etranjè. Kite mwen pran san m pou nou konprann li byen. Si nou konprann sa byen, mesaj la prale smooth. Se pou n ka mennen nou nan mesaj. Li sipòte konsitwayen li an tè etranjè. Yon anbasadè Ayiti Ozetazini, li la si Ayisyen yo gon pwoblèm. Premye moun ki pou kanpe se anbasadè. Nou te di anvan, li reprezante prezidan ki nome l la. Li reprezante peyi Dayiti. L ap travay pou nou tou, paske si gon pwoblèm, lè nou bezwen fè paspò oubyen si nou gon pwoblèm, gen moun ki konn gen moun mouri yo pa ka antere, li al nan anbasad. E anbasad la dwe reponn. Dènyèman, te gen yon pwoblèm ann Afrik, yon bann Ayisyen ki jwenn bous k al etidye. Yo fin etidye, men jan peyi a ye a, yo pa vle tounen. E y al kole nan kan, nan kò anbasadè a. E viza yo fini. Anbasadè a di, m pa ka fè anyen paske yo ba nou yon viza pou katran, katran an fini. Se viza a pou n al, se yon lòt etid pou nou fè ankò. Yo kole nan kò anbasadè a paske se anbasadè a yo genyen, ki reprezante. Yon anbasadè li sèvi de pon ant peyi etranje kote li ye a, paske depi l anbasadè li pa sou teritwa lakay li ankò. Pa vre? Nou la? Amèn! M bezwen nou konprann, yon anbasadè, kote l ye a, li pa lakay li ankò, l al reprezante. Donk, lè l deyò, li sèvi de pon ant etranje, peyi kote l ye a, e peyi oubyen wayòm ke l reprezante a. Kisa sa vle di? Si anbasadè ayisyen an bò isit, yon ameriken bezwen vwayaje pou l al ann Ayiti, li bezwen enfòmasyon, li pa gen lòt kote pou l ale, se nan anbasad la pou l ale. Pa bliye m te di anbasadè, anbasad se kay, ofis kote anbasadè a ye. Èske nou la? Donk, etranje a ki bezwen al ann Ayiti, se pou l wè avèk anbasadè. E anbasadè a ap ede l. Menm lè le prezidan Dèzetazini ta gen yon bagay li pral gen yon rankont avèk le prezidan Dayiti, moun ki mye plase pou ranje tout vwayaj, ki pou ranje vizit, kijan sa ap fèt, se anbasadè a paske se li ki reprezante Ayiti e li reprezante prezidan an. Èske nou la? Nou la. Nan sans sa a, chers amis, gen yon peyi sou latè ki pase anpil mizè. On lè l te fon kout disparèt, li pa egziste. Nou pa t konn sa, peyi konn disparèt. Yo rele l Izrayèl. Map sa a se map sou tan David. E la l pa t reprezante gwosè peyi a nèt paske pou sa Letènèl te di yo pran, sa se ti sa yo te chwazi yo pran yo pran. Pa bliye, gen ki te rive bò Jouden an ki di nou bon la. Gen ki rive la ki di nou bon la. Men sa Letènèl te prevwa pou yo a, se yo ki t ap pi gwo an teritwa ke tout nasyon. Peyi sa a rive on lè, li fon kout disparèt. E youn nan rezon k fè l disparèt, li disparèt plizyè fwa nan listwa, men dènye kout disparèt la fèt apre lanmò Jezi. Nou sonje, yo menm ki ta dwe reprezante, ki se dè anbasadè ki ta dwe reprezante Letènèl sou tè a, Bondye di, M vle pou n se yon modèl pami lè nasyon, pou nou reprezante m, e yo menm, Sovè a vini, yo pa rekonèt li, yo menm ankò, yo met ansanm, yo touye Sovè a. La a nou kòmanse wè anbasadè konn fè erè. Anbasadè konn fè dezòd. E lè anbasadè fè dezòd, kisa k pase? Peyi sa a, lè Jezi fin mouri, resisite, l monte nan syèl, Women yo anvayi e lè Jwif te oblije gaye nan tout mond la. E peyi a, bon jan Izrayèl, pa t egziste pandan yon Des milliers d'années. An 1948, 1949, gon bagay ki pase, e Jwif yo chwazi retounen ann Izrayèl. Lè yo tounen, yo pa jwenn tout tè yo te kite paske dè santèn dane yo fèmen yo. Donk lòt nasyon okipe zòn nan. N ap sonje, nou wè lajè l te ye, nou wè gwosè l te ye, pa vre? E lè yo tounen, se nan anpil goumen yo jwenn ti tè ou wè k an mawon an. Nou wè ti kare sa a? Yo te pran tout sa pou yo. Lè yo tounen, yo jwenn ti moso sa a. E nan ti moso sa a, sa a pa pou yo. Anndan vant, youn nan non k pa janm chanje se Jerizalèm. E nan fòse, yo genyen Jerizalèm, e jis nan minit m ap pale la a, Jwif yo ap goumen pou esi a sove Jerizalèm, paske kan sa a, ti ekip sa nou wè la a anba la, se Palestinyen yo, e yo claim ke Jerizalèm se pou yo l ye. E sa m ap di nou la, nou pa fè nouvèl, y ale yo gen moun k ap fè lòbi nan Nasyonzini, yo gen de lwa k vote ki prèske mete Jwif yo deyò ankò pou yo ka okipe Jerizalèm. E se sa k fè yo toujou ap batay. E ladan yo, an 2008, Prezidan Obama monte, li fè anpil kado, anpil zam bay Jerizalèm, bay Izrayèl. Men sepandan, li fè 2 manda, lè l ap fini an 2016, wòl Etazini fè, se Etazini pwoteje Izrayèl pou Izrayèl rete kòm yon peyi. Pa bliye, talè m te montre nou 1948, 1949, lè yo te tounen, jis pou enfòmasyon nou, se lè sa, se yon vòt ki te pran nan Nasyonzini pou yo te refè Izrayèl yon peyi. Se pou montre nou l pa t egziste. E ladan l, Ayiti te bay, te vote pou Izrayèl, e se sa k fè Ayiti genyen gran, grann valè ozye pèp jwif la nan minit m ap pale avè nou la. Nan minit m ap pale avè nou an, e se konfime, si yon moun bezwen al ann Izrayèl, menm si w pa gen paspò ameriken, ou pral ann Izrayèl san viza depi se Ayisyen w ye. Verifye. Paske pèp sa a, yo rekonèt ke sa Ayisyen te fè pou yo, paske gen anpil lòt nasyon k ap vote kont, Ayiti te la, e Ayiti vote, te patisipe nan vòt la. Sa se te 1948, 1949. Yo tounen yo gen ti peyi sa a, listwa rapòte ke jou y ap selebre jou yo tounen an, Palestinyen atake yo. Yo kanpe fèt la, yo oblije al batay. Lagè. E se nan lagè sa a, yo pran yon pakèt moso. Men ki kote nou vle rive? An 2016, malgre Obama fè anpil byen a peyi sa a, men Obama sòti pou l te ba yo yon kout kouto nan do. 31 desanm, Obama p ap prezidan ankò an janvye, Nasyonzini tout t ap manniganse reyinyon pou yo vote, e gen yon pakèt peyi dispoze pou yo vote pou Izrayèl pèdi Jerizalèm. Wè jan Palestinyen yo powerful. Youn nan rezon fè vòt la pa janm pran, nan Nasyonzini gen yon bagay yo rele dwa de veto. Pa gen anpil peyi ki konsa, men gen kèlke gran peyi, Lèzetazini, Lachin, Larisi, m pa konn si Lalmay ladan l, e depi w wè yo di non pou yon bagay, moun pa bezwen al vote, li p ap pase. E fwa sa a, an 2016, Obama fè yon ti bay do pandan yo pral vote a, epi anbasadè Izrayèl la gentan okouran epi l fè yon gwo bwi. Yo kòmanse voye toya sou Obama. E lè sa a, bagay la vire won, vòt la pa fèt. Sepandan, lè Ayisyen di dan blan, lè Jwif yo wè yo menase tout bon, yo apiye jeneral sa a, prezidan Donald Trump, e misye monte l monte, li di pèp Izrayèl, m kanpe avè w. Sa k pou li ba li. E nan kanpe avè w la, youn nan bagay li fè, anbasad li ki te nan Tel Aviv, paske Tel Aviv se te kapital Izrayèl, men Jerizalèm se yon vil ki tèlman enpòtan pou Izrayèl, l ale l leve kapital li ki nan Tel Aviv, l al mete l anndan Jerizalèm. Donk, nou kòmanse konprann kisa sa vle di lè w anbasad anndan yon peyi. Premyèman, kay sa a ki Jerizalèm nan vle di gen yon anbasadè ameriken ladan l. Li vle di sou teritwa, nou rekonèt teritwa sa a se pou Izrayèl li ye. Li vle di Palestinyen yo, si w kapab vin tire la, paske depi w tire sou anbasadè a, se pa anbasadè a ou annafè, ou annafè avèk moun anbasadè a reprezante a. E si nou konprann, ann nou di amèn. Amèn. Donk, chèzami, lè w se anbasadè, ou genyen bra dèyè bannann. Amèn. Lè ènmi an vini pou atake, si w rete fidèl, ou jwe wòl anbasadè w jan pou w ranpli wòl anbasadè w la, si l fouye men nan je w, se fouye l fouye men nan je moun ou reprezante a ki se Letènèl dèzame. Nou di amèn. Se sa Letènèl di nan pawòl li. Li di si yo touche anndan je m, moun sa li manyen prunelle zye m. Li di nou genyen pri nan zye l. Nou se yon sasèdòs wayal, nou se yon pèp chwazi, yon pèp eli. Donk, nou genyen bra dèyè bannann nou. E se sa Donald Trump fè, l ale l pran chay la, l mete l, se yon fason l kanpe. Se pa Izrayèl ankò, l pase Izrayèl epi gen yon grenn moun. Ou wè sa k dwòl la? Yon anbasadè. Men se pa anbasadè ak tout bagay. Se kisa anbasadè a reprezante. Chèzami, chè frè e sè, anbasadè a kapab messed up. Li konn fè sa k pa sa. E nan fè sa k pa sa, menm nan Labib, nou gen dè anbasadè ki fè dè bagay, ki fè dè dezòd. E jiska mentnan n ap pale a, nou gen dè moun ki anbasadè, ki ap fè dezòd nan anbasad la. Labib nou di nan 3 Jan chapitre premye vèsè 9 e 10. Jan, gwo mesye yo di, tèks la pa sanble se Jan ki ekri l, men gwo mesye yo di se Jan ki ekri l, nou di se Jan ki. Yo menm di se pa tradisyon teyolojik, yo di se Jan ki ekri l. An nou rete la, se pa sa k mesaj nou. Jan ekri twa lèt yo, pa vre? E la, nan 3 Jan chapitre 1 vèsè 9 e 10, Jan ap plenyen pou yon nèg, pou yon anbasadè nan legliz Bondye. Jan di, J'ai écrit quelque chose, quelques mots à l'église, mais Diotrephe, qui aime à être le premier parmi eux, ne nous reçoit point. Imajine yon nèg ki nan yon legliz, li se premye ansyen oubyen li se pastè, kiyès k ap vin nan legliz la li pa resevwa? Ou konn kiyès li pa resevwa? Li pa resevwa apot yo. Nèg ki reprezante Jezi, ki se premye moun ke Jezi mete pou fè legliz li a pran tout latè antye. Misye tèlman gen otorite, lè apot yo ap vini, li di, nèg sa yo pa rantre la. Sa se yon anbasadè ki kanpe an kwa kont Letènèl. Yo di, vèsè 10, C'est pourquoi, si je vais vous voir, je rappellerai les actes qu'il commet, en tenant contre nous de méchants propos. On anbasadè ta sipoze se yon moun gen yon jan li abiye, li gen yon jan li manje, li gen yon jan li pale, li gen yon jan pou l reprezante peyi l, e yo di anbasadè sa a, pa vre, ki sa l fè? Se te des propos méchants. Sa vle di, misye konn ap joure. Nou vle swete pa gen Dyotrèf nan legliz bò isi a. Amèn. Nou vle swete pa gen Dyotrèf nan legliz bò isi a. Amèn. Menm si amèn nan fèb, m vle swete pa gen Dyotrèf nan legliz bò isi a. Amèn. Dyotrèf pa vle resevwa mesye yo, li lanse des méchants propos, non content de cela, il ne reçoit pas les frères. Misye mèt legliz la vre. Et ceux qui voudraient le faire, il les en empêche et les chasse de l'église. Menm moun ki anndan legliz la, ki wè se apot yo k vini, se Pòl k ap vizite, se Pyè, an nou resevwa l, an nou fè yon bèl manje, an nou woule tapi, an nou fè yon bagay, an nou akeyi yo. Dyotrèf di non, nèg sa yo, sa p ap pase bò isi. Li anpeche menm moun ki ta vle fè l. Chèzami, bòn nouvèl m gen pou w jodi a, si anbasadè Ayiti an ta chwazi fè kòlè, li fèmen pòt anbasad la, li di li p ap fè paspò, moun ki pa ameriken yo nan cho. Nou nan blokis. Si y al nan peyi yo pa vle pran angajman yo pou yo reprezante pèp ayisyen, Ayisyen nan cho. Men nan legliz Bondye, menm lè genyen 1000 Dyotrèf, 100 000 Dyotrèf ki sòti pou kanpe anfas Bondye, Bondye chaje avèk lòt anbasadè ki pou fè travay li a ale de lavan, di beni swa Letènèl. Djòb pa nou, se pa kite okenn Dyotrèf anpeche nou fè travay Bondye a ale de lavan. Men kounye a gen yon pwoblèm nan Dyotrèf yo. Gen moun ki di, a non, mwen menm nèg sa a mechan, m p ap janm Dyotrèf. Men nou konnen gen tout kalte Dyotrèf nan legliz. Gen Dyotrèf, gen moun ki di a, mwen m pa moun bò isi a, legliz la mèt sal, m pa dyak, yo wè papye a pa ranmase. Depi w fè sa, ou rate misyon w kòm anbasadè. Anndan anbasad la ki sal ou refize kle. Ou se yon Dyotrèf, d'une façon. Gen moun ki plen avèk moun ki pa nan levanjil. Pa bliye m te di anbasadè a gon bagay. Nan peyi kote l ye a, gen etranje, gen moun ki vle vini. Yo pase pa li menm. Lèzetranje se moun sa yo ki poko konnen mesaj la. E pou yo konn mesaj la se avèk anbasadè a. Wòl anbasadè a se moun sa yo, akeyi moun sa yo, ouvè pòt bay moun sa yo e ede moun sa yo jwenn avèk Sovè a ki se si yo p ap vin chanje nasyonalite, vin menm bagay avè nou di beni swa Letènèl. Men si anbasadè a pèdi wòl li, li tounen yon Dyotrèf, li kontante l li abiye chak saba l la, li kontante l li fè tout sa l ap fè, li di l p ap travay. Nou poko wè moun nan legliz konsa? Li di li p ap travay. Gen moun ki vin tou nèf li ba l move jan. Gen moun ki vin tou nèf. Gen moun, malerezman, on vizitè konn pran yon kout je, li di l p ap tounen ankò. Nou poko janm tande moun ki di m p ap janm advantis poutèt sè entèl, oubyen poutèt frè m, oubyen poutèt mari m, oubyen poutèt entèl. Poutèt dè Dyotrèf, gen moun ki di, men, m gen yon bòn nouvèl pou ou. Si gen vizitè pami nou la, Bondye genyen yon pakèt anbasadè. Menm si gen yon pakèt Dyotrèf, li pa bon eskiz pou al di Bondye te gen yon Dyotrèf ki te mete w deyò. Èske nou la? Donk wòl ou se vini anndan anbasad la, Bondye ap mete yon lòt anbasadè o sèvis ou ki pou fè w vin fè part du peuple de Dieu, nou di beni soit Letènèl. Dyotrèf mete mesye yo deyò. Li anpeche menm moun k ap sèvi, sèvi mesye. Chers amis, chers frères et sœurs, La Bib di tou egalman, nan 3 Jan, vèsè 12, li di, Tous et la vérité elle-même rendent un bon témoignage à Démétrius. Nous aussi, nous lui rendons témoignage et tu sais que notre témoignage est vrai. An dòt tèm, menm si gen 1000 Dyotrèf, ap gen yon grenn Demetriyis, se sa? Demetriyis, se yon grenn anbasadè ki kanpe e se wòl nou chak ki la. Nou se dè anbasadè pou kilè? Pou la? Oh, nou se dè anbasadè pou lavi. Wòl nou se mete nou an pozisyon kòm Demetriyis, non pa pou nou mete nou bò kot Dyotrèf. E si ta gen yon bann Dyotrèf k ap bay pwoblèm, pa kite yon Dyotrèf fè nou sòti kite anbasad la, paske djòb nou, lèt de kreyans nou, se pa Dyotrèf ki te ba nou, nou di beni swa Letènèl. Amèn, amèn. Lèt de kreyans nou, nou te jwenn li lè nou te batize. Amèn. E Jezi ba nou misyon ale fè de tout lè nasyon dè disip, les baptisant au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Chers amis, dans un mois, pral gen kwazad. Gen moun ki pral vini la. Nou pral bezwen anpil Demetriyis bò isi a. Nou p ap bezwen Dyotrèf, n ap bezwen anpil Demetriyis. Nou pral gen kwazad, nou gen moun ki pral vin bò isi a. N ap bezwen moun ki pou akeyi moun yo lè yo vini nan anbasad la. Nou di amèn. Nou pral gen kwazad, nou pral gen anpil moun k ap vini bò isi a. Nou pral bezwen moun ki pou ap bay moun yo enfòmasyon, ap pran adrès yo, ap pale avè yo. N ap bezwen moun pou mizik la. N ap bezwen moun ki pou klin. N ap bezwen moun ki pou ranmase. N ap bezwen moun ki pou nan ede nan manje a. N ap bezwen moun. Chèzami, si on moun nan legliz la leve w bay demisyon, ou pa fè frè Mak anyen. Paske frè Mak pa t ba w lèt de kreyans. Kisa nou di, chèzami? Si yon moun chwazi pou bay demisyon, ou pa t fè frè Mak anyen, ni w pa fè legliz la anyen. Paske lèt de kreyans ou, se Jezi Nazarèt ki te ba ou. Amèn. Se ou ka konnen ou menm avèk Jezi Nazarèt poukisa ou chwazi bay demisyon. Si yon moun chwazi pou pa travay pou legliz la, se ou konn poukisa ou pa chwazi pou pa travay, ou rejte tit anbasadè w. Men mwen, m konnen Pòl sot di m mwen se yon anbasadè pou lavi. E Bondye plase konfyans li nan nou, paske yo pa pran nenpòt moun mete anbasadè. Nou konnen nan peyi kote gen kriz politik, si yon moun sove, si anbasadè ameriken an li an Ayiti, Epi pandansetan y ap kouri dèyè yon moun pou yo touye l ann Ayiti. Li kouri antre nan anbasad la. Ou konn wòl anbasadè? Non sèlman li reprezante prezidan Dèzetazini, li reprezante peyi Dèzetazini. Li la pou l etabli pon, men anbasadè a la pou l pran moun sa. Pou l asire l li mete l nan machin li. Lontan yo konn pran, m pa konn si yo fè l toujou, yo pran yon drapo peyi a, yo vlope machin anbasadè a. E anbasadè a kondwi l mennen l ayewopò, l asire li mete l nan avyon an, l asire avyon an vole, anbasadè a asire sekirite etranje sa a ki pa menm konsitwayen pa l pou l ka mete lavi l an sekirite. Nou di amèn. Enben se wòl nou chak ki la kòm anbasadè. Nou gen yon bann moun nan lari a ki pa gen sekirite. Nou gen yon bann moun ki prè pou yo pann tèt yo. Nou gen yon bann moun ki prè pou yo fè tout kalte zak. Nou gen yon bann moun ki chaje ak pwoblèm. Nou gen yon bann moun ki pa konn si pou yo rele, si pou yo reponn, si pou yo chita, si pou yo kanpe. E y ap chache yon anbasadè. Yon anbasadè ki ouvè anbasad yo e ki pou ouvè pòt ki pou akeyi. Nou gen yon bann moun k ap chache yon anbasadè ki pou di yo yon ti mo de konsolasyon. Yo bezwen yon anbasadè, yo gade kijan anbasadè a abiye. Lè yo wè yon anbasadè dwe kanpe drapo l. Depi kèlkeswa kote anbasadè a nan anbasad la, pa ka pa gen yon drapo ki monte 24 sou 24. Ou wè yo konn monte drapo nan maten, yo desann li nan apremidi? Non. Anbasad la fèt pou gen yon drapo 24 sou 24. Tout sa yo ka fè, si drapo a ap chire, yo chanje l, chanje l la pou la. Se yon fason tout kote moun sòti yo di sa se anbasad Dèzetazini ann Ayiti. Sa se anbasad Ayiti Ozetazini. Sa se anbasad Lachin tèl kote. Donk, antank anbasadè, antanke kretyen, anbasadè de Kris, kèlkeswa kote nou ye, nou fèt pou nou gen yon drapo pou nenpòt je k gade, depi sou po, pou yo wè se dè anbasadè de Kris ke nou ye. E nou di amèn. Nou dwe dè anbasadè. Depi nou rive yon kote, menm kote y ap bay blag, pou tout moun kanpe. Y ap veye, gon betiz ki tonbe, gen moun k ap ri, men pou yo di, sa se yon anbasadè de Kris. Nou dwe dè anbasadè. Lè tout moun abiye yon jan, gon jan w abiye pou tout moun gade pou yo di, hum, sa se yon anbasadè de Kris, li diferan. Nou dwe dè anbasadè, si nou rive yon kote, bouch tout moun gou ap manje nenpòt ki bagay. Nou menm pou moun anvi poze w kesyon, poukisa ou pa manje sa? E lè sa kòm anbasadè, w ap rale vin pou di nou pa manje sa. Paske Letènèl dèzame di pa manje sa. Nou di beni swa Letènèl. Chè zanmi, chè frè e sè, nou se dè anbasadè pou lavi. E m kontan pou m di w, jodi a, kèlkeswa moun ki vle Dyotrèf, Dyotrèf. Men frè Mak, tankou jan Jozye di l, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Men m prale pi lwen ke moi et ma maison. Paske Jozye te di sa. Men, e Jòb te gen yon pwoblèm. Si Jòb ta vle di moi et ma maison, Jòb rive yon kote l pèdi timoun li yo. Men malgre Jòb pèdi timoun li yo, Jòb rete l di konsa ke moi, je servirai l'Éternel. Je sais que mon Rédempteur est vivant. Sa vle di, ke gen Dyotrèf, ke pa gen Dyotrèf. Dyotrèf pa vle klin legliz la, frè Mak ap klin legliz la, toutotan gen lasante. Gen Dyotrèf pa vle ede nan sa k ap fèt nan legliz la, frè Mak ap klin, ap fè sa pou l fè a. Dyotrèf pa vle moun antre legliz la, se frè Mak ap fè sa pou l fè a. E swè pa m, se pou genyen de Demetriyis, dè anbasadè kòm Demetriyis, ki malgre lè Dyotrèf, ki chwazi pou fè anbasad la bèl, pou ouvè pòt pou lòt moun ka antre anndan anbasad la. Lè sa a, legliz ayisyèn de Mon Pokolo ap yon anbasad, yon bèl anbasad, e lè sa a, Jezi Nazarèt ap kouwone nou pou travay nou kòm anbasadè. Men sepandan, kòm nou di, anbasadè yo konn fè dezòd. Pa vre? Lè anbasadè yo fè dezòd, gen bagay ki rive tou. Pa bliye, Labib rakonte, depi lontan, te toujou gen dezòd. Te toujou gen moun ki tou pre Jezi, men ki pa t vle ekip bagay. Nan istwa Batime ke nou konnen, yo di Batime tande Jezi ap pase, l di, Jezi Nazarèt! Mesye ki ta dwe anvlope Batime yo pou yo di, pran kouraj, sipòte l, pran l mennen bay Jezi, yo di, misye fon pe. Nou sonje istwa sa a? Anbasadè yo, nèg ki sou kote Jezi, Jezi ap fon pe, nèg sa ap kriye dèyè l. Epi Jezi kanpe. Menm lè Dyotrèf yo di, W ap fè bri, men moun ki bay lèt de kreyans la, li kanpe. Letènèl dèzame, Jezi kanpe. Li di vini. Labib rakonte egalman nan Matye chapitre 19, 13 a 14, gon bann timoun yo mennen bay Jezi, tèks la di yo mennen bay Jezi pou Jezi beni yo. Epi mesye yo di, A, kot. bann timoun sa yo prale? Timoun wi! Mesye yo di kot bann timoun sa yo prale? Depi lontan te genyen dè Dyotrèf, dè moun ki sou kote Jezi ki ta dwe dè anbasadè, ki ta pou ap akeyi, fè sa pou yo fè, men k ap repouse moun. E kisa Jezi te reponn lè anbasadè sa yo, lè Dyotrèf sa yo t ap repouse timoun yo? Sa Jezi te di timoun yo? Laissez venir à moi les petits enfants, car le royaume des cieux est à eux. Sètadi, chers amis, menm si yon Dyotrèf kanpe an kwa, menm si gen 1000 Dyotrèf, menm si gen yon milyon Dyotrèf, menm si gen dè santèn de Dyotrèf, Letènèl dèzame gen yon pakèt anbasadè, lòt anbasadè, e si pa ta gen anbasadè pou fè travay la, Letènèl ap kanpe pou les petits enfants, car le royaume des cieux est à eux, béni soit l'Éternel. Chers amis, nou te li nan tèks la tou. Nou te li nan tèks la yon bagay. Li di, nous faisons donc les fonctions d'ambassadeurs pour Christ, comme si Dieu exhortait par nous. Nous vous en supplions au nom de Christ, soyez, dezyèm mo a, réconciliés avec Dieu. Nou konn sa sa vle di? Malgre ke gen Dyotrèf, Bondye gentan fè pwovizyon nan pil Dyotrèf yo. Nan Ezayi 59, vèsè 18, li di, si yon moun rete Dyotrèf, men sa k ap rive l. Il rendra à chacun selon ses œuvres, la fureur à ses adversaires, la pareille à ses ennemis. Il rendra la pareille aux îles. On craindra le nom de l'Éternel depuis l'occident et sa gloire depuis le soleil levant. Quand l'ennemi viendra comme un fleuve, l'Esprit de l'Éternel le mettra en fuite. Le verset 20. Un Rédempteur viendra de Sion, pour Sion, pour ceux de Jacob qui se convertiront de leurs péchés, dit l'Éternel. Donc, chers amis, pour ceux de Jacob qui se convertiront de leurs péchés, pou sa k ap chwazi sòti nan peche. Donk, mesaj la pou nou jodi a. Pòl di, si w te yon Dyotrèf, si w pa t fin Dyotrèf nèt, men w te gen yon tanperaman ant Dyotrèf e pa Dyotrèf. Ou konprann, gen yon moun ki di, a, mwen m pa fè anyen ki mal paske jan m wè legliz prale a, m ap antre, m chita, m adore, m al lakay. Ou santi w pa fè anyen ki mal. Bon, anpil moun, se pa fòt yo. Yo tèlman pran kou tout kote yo pase. Yo di, m ap vin legliz la, m adore, m al lakay. M mèt ap pase move papye la, sa pa gade m. M mèt wè gen 10 travay ki pou fèt la, sa pa gade m. Legliz la pa legliz mwen. M pa gen legliz. Yo al okenn kote, yo pa gen legliz. Yo di yo pa Dyotrèf. Men, ou pèdi wòl anbasadè a. Paske wòl anbasadè a, se reprezante moun ki ba w lèt de kreyans la. E reprezante moun ki ba w lèt de kreyans la, se akeyi lòt moun etranje yo ki an difikilte pou yo antre nan anbasad. So, chak fwa ou byen avèk yon pakèt Ayisyen ki pa nan levanjil, ou bay blag avè yo, ou koze avè yo, ou pale biznis avè yo, men ou pa janm di yo anyen about du salut. Ou jwe wòl yon Dyotrèf. Chak fwa ou byen avèk yon pakèt moun, ou pa janm ba yo envitasyon, menm pou vin legliz la, ou jwe wòl yon Dyotrèf. Qu'on le veuille ou non. Chak fwa ou nan kan yo, ou fè tout kalte bagay, ou al lakay yo, ou manje ansanm avè yo, ou nan mizik ansanm avè yo, oubyen ou gen moun nan travay ou, ou pa janm lage yon pyon pou Letènèl, ou rate misyon w kòm anbasadè, e lè sa a ou gen pwoblèm. E jodi a, apèl la, soyez réconciliés avec Dieu. Ann wè si n a sòti nan kan Dyotrèf la. Ann nou pran pozisyon Demetriyis la. E lè sa a, lè Jezi va retounen, pa vre, la genyen yon kouwòn. E lè sa a, mwen menm avè w, li p ap teni kont de pase, men l ap teni kont de nou te repanti. E si nou repanti, n ap pran anvole a ansanm avèk tout lòt moun. Pa gen youn k ap devanse lòt. Que le Seigneur vous bénisse. Amen. Que la paix et la grâce de notre Seigneur, lui qui nous a.